Se pa tout lè depatman bèl natirèl la kapab kenbe yon silans long tan konsa. Kliyan sa yo ki deside volontèman pou kite Etazini avèk bèl natirèl, ebyen jan depatman bèl natirèl la te di l la, se konsa l ap fèt e l ap kontinye fèt jan w wè l la. Bèl natirèl ap raple w desizyon pou depòte Ayisyen yo p ap rete. E se pa sèlman Ayisyen non. Dan le moman la, gen anpil kèlke moun, n ap pale petèt lòt nasyon tou, ki kite Etazini, ki panse ap kapab reyantre ankò, ebyen lè yo rive nan imigrasyon, ICE kenbe yo pou yo depòte yo ale nan peyi yo. Ebyen ou menm, Ayisyen, ki deja s on nasyon ki pa gen chans. Se pou rezon sa Depatman Bèl Natirèl la pote konsèy sa pou ou, se degaje w avan menm ke imigrasyon mete men sou ou, se kite volontèman. Lè ke w kite volontèman, li gen anpil benefis pou ou. Non sèlman, fanmi w pwoteje, e si w ta vle retounen nan peyi Etazini ankò, w ap kapab retounen san pwoblèm. Men lè ke yo depòte w la, se pral yon tèt chaje si ke w ta genyen ide pou retounen nan peyi sa. Se pral yon tèt chaje, paske lè se imigrasyon ki pran w pou yo voye w nan peyi ou, se p ap nèke mete w nan yon avyon prive pou yo voye w, men yo pral vrèman maltrete w fizikman, mantalman, pou yo voye w ale nan peyi w. Depatman Bèl Natirèl la genyen posibilite yo toujou pou kapab kontinye fè w ale nan peyi Chili, fè w ale nan peyi Brezil e kèlke lòt kote ou ta chwazi de Etazini an pou w ale. Pa di w ap tann dènye lè, paske dènye lè a, li kapab two ta nan men w. Si w chwazi tann dènye lè a, se yon volonte ke l ye osi. Men degaje w pli posib ke w kapab pou w kite volontèman. Kontakte kounya la menm pou w patisipe nan vwayaj sa yo. Right now, we finished our preparation in the flight deck. Hopefully in our scheduled time, in about 10 minutes, we expect to start the engine.